w sa k ap fèt, non pa m se Luciana Saint, pou mwen menm ki antre lakay la pou premye fwa. E m ap di w byenveni lakay pa w. Pa bliye abòne, pataje, kòmante epi like. Jan nou kapab wè l nan tit lan, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou e se yon videyo ke m poko janm pote nan chanèl lan. Ok, jounen jodi a m vin pale nou de Shein. Ya, aplikasyon sa ke tout moun ap achte rad sou li, aplikasyon sa ke anpil moun renmen e ki nenpòt peyi ke ou ye ke ou ka achte rad sou li. E m ap fè nou konnen ke jodi a mwen abiye tout nan Shein. Mwen achte tout sa k sou mwen yo sou Shein. Ni jakèt lan, ni ti mayo ki anba, ni chèn nan, ni sa ki nan tèt mwen an, ni mont mwen tou. So, menm cheve an tou w ap jwenn li nan Shein. M ap montre nou 2 metòd ki pi fasil. M ap pale w de yon metòd ki pi fasil e ki ap nan avantaj ou tou. M ap pale w de kijan ou ka achte rad pi ba pri sou Shein. E tou, kòman w kapab tou patisipe nan konkou pou w jwenn rad gratis. Gratis ti cheri. Kiyès ki pa renmen bagay gratis? Mwen menm, m renmen bagay gratis. Imajine w pou ou menm. Sou Shein, se yon aplikasyon ou ka achte nenpòt ki peyi ke w ye e bagay yo ap vin jwenn ou nòmal. E m pa ka ba nou manti, jan w wè rad yo sou sit lan timoun se konsa ke yo ye. E kisa nou pral fè? Nou pral ouvè aplikasyon Shein nan pou nou kapab montre w kijan e kijan ou kapab fè tout sa ke m sot di w kounye a la, epi pou w kapab achte rad ou sou Shein. Let's go, let's go, let's go. Ok mes loulous, jan nou kapab wè an mwen nan tel telefòn mwen, puiske mwen te deja gen Shein sou telefòn mwen, m ap just antre dirèkteman. Men ou menm ki pa genyen, m ap kite yon link nan kòmantè lan pou nou, n ap just klike ladann, l ap voye nou sou Shein dirèkteman. W ap just antre email ou, epi w ap kite an sou Shein. Antre ou antre a, sa se paj prensipal lan. Depi w antre, se paj sa ke w ap premye wè. Jan nou kapab wè a, nou kite andedan aplikasyon an la, e n ap desann, ou kite wè bèl rad, tout bagay yo nèt. Jan w kapab wè an la, m ap montre nou chak kategori paske rad yo, yo menm, yo plase pa kategori, ok? Ebyen, mes amours, la nou kapab wè sa se kote lè moun fin achte yo menm, lè yo fè foto oswa videyo, yo just mete l la pou lòt moun ka wè kijan bagay yo te fè yo byen, èske bagay yo te fè yo bèl. Lè ou klike nan yo, sa vle di ou menm, so sa se bagay ke menm ou mete pèsonèl pou ou menm, ou ba yo kè, oswa ou mete yo nan ti machin pou ou kapab achte apre. Ebyen, nou pral klike nan bwat mesaj lan. Bwat mesaj lan li menm, li la pou lè ou fin achte, so yo toujou voye mesaj pou ou, nan ki moman pwodui an ap rive ou nan ki lè. Ok, la nou pral antre nan kategori yo dirèkteman paske chak bagay gen kategori pa yo. La nou nan pati fanm nan, ok? La nou kapab wè a goch ou, ou kapab wè, chak kote ou klike l ap ba w bagay yo diferan. Ou ka klike yon kote epi yo ba ou kote gen pantalon yo, kote gen kòsaj yo, kote genyen kilòt yo, kote genyen tout bagay. But yo ba ou yo pa kategori. Jan nou kapab wè la, nou klike nan kategori rad yo, gen bèl ti rad timoun, rad yo pa chè. E si n ap byen gade, gen yon pakèt atis ki achte rad se sou Shein yo achte yo, epi al fè foto. Ou menm ki pa konnen, w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap di, waw, gade yon bèl rad. Cheri, moun nan just gen bèl kò, epi l al achte ti rad li sou Shein, yo byen fè l byen bèl, baby. Wè la, nou klike kote ki gen valiz yo, timoun valiz sa yo tèlman bèl, si w okipe yo pitit ou p ap janm gen yon dola, tèlman bagay sa yo bèl, bèl, bèl timoun. Ok, la nou antre nan kote timoun yo. Nan kategori timoun yo, gen pou fi, pou ti fi, epi pou ti gason, yo mete yo tout nèt ansanm. La nou antre nan pa gason yo, timoun. Lè nou antre nan bagay sa pitit si w gen mennaj, oh lolo. Bagay sa pitit p ap kite yon goud nan men w paske gen bèl rad pou gason, jan nou kapab wè a se bèl ti boksè, ok, bèl ti mayo timoun se bagay. Si w okipe aplikasyon sa pitit ou p ap gen yon dola. Jan nou kapab wè a nou antre nan seksyon djakèt yo, timoun bagay sa yo tèlman bèl lè w wè yo sou gason pitit, ouff, sitou si nèg sa konn abiye, oh manman. Manman frenk, la couleur de ça timoun, bagay sa yo tèlman nice lè w wè yo sou moun. Ok, la nou antre nan ògàn, ògàn vle di an lakay. La ou kapab jwenn yon pakèt bagay pou lakay ou. Timoun jan nou kapab wè bèl ti limyè sa yo, lè w mete limyè ouff, pitit epi w ap fè yon ti videyo TikTok, oubyen w ap fè yon ti foto bagay yo parèt tèlman bèl. W ap jwenn bagay pou ka dekore chanm ou, w ap jwenn bagay pou chanm ou, w ap jwenn bagay pou bani yo, yon pakèt lòt bagay, ok. La nou antre dirèkteman timoun nan bagay mekòp yo, bagay cheve yo. Ok? La w ap jwenn bagay pou fè sousi, pou mete sou do zye, plim je, cheve, yon pakèt lòt bagay timoun. Yo pa vrèman chè. Bagay kòmsi pou fè mekòp yo, ou ka jwenn 2 dola, 3 dola, 4 dola. Sa pral depan de kisa ou bezwen. La nou antre nan seksyon perik lan, m konnen tout fi renmen perik, tout fi renmen penyen, tout fi renmen lè tèt yo bèl. Ebyen cheri, la w ap jwenn tout stil de perik timoun, tout stil de perik, ki koulè, sa pral depan de jan w bezwen l lan pitit w ap jwenn yo la e yo p ap tèlman chè pase sa. Boom! Nou antre pitit nan plim je yo. Ya, gen tout stil plim je, gen plim je plizyè koulè. N ap jwenn tout nèt la timoun, ok? Pa tout tan ou gen kòb pou al nan studio pou al met zong, oswa defwa ou prese pitit ou bezwen met yon ti zong, ou ka just order yo nan Shein epi ou netwaye zong ou mete yo, y ap parèt byen nice, se kòmsi se zong ou t al nan studio pou fè pitit. Pa enkyete w, w ap jwenn yo la tout pri 2 dola, 1 dola, 3 dola. Pi souvan tou, nou konn ap chèche yon bagay epi nou pa ka jwenn sa n ap chèche an, nou just depi nou konn non an, nou klike nan barre de recherche lan, nou ekri non an epi n al chèche l. Yon egzanp, parèy kwochè sa ki nan tèt mwen an, mwen just ekri hair epi mwen jwenn youn ki long. Ou menm ou ka bezwen l pi kout, w ap fè l trè senp. W ap desann bagay la yon ti jan pi ba, epi w ap jwenn plizyè, plizyè. Chak sa w klike ou ka desann pi ba epi w ap jwenn plizyè. Ti cheve sa timoun, nou kapab fè afwo ansanm avèk li, nou kapab fè ti chou ansanm avèk li tou, li vrèman nice, ok. Konnen sa k plis enterese w lan se kòman pou achte rad pi ba pri. Ok, lè w antre sou paj lan, premye paj ou jwenn nan, w ap wè la li make Venta Flash. Pa w la ka diferan paske tout telefòn pa gen menm lang, pa m nan mete l an espanyòl paske se la mwen santi m plis alèz. W ap klike ladan l. Anlè a w ap wè cheri doudou, w ap wè gen 3 20, ok. Chak flash gen lè diferan yo, ok. Premye flash la se yon 20 è de tan, lòt flash la se yon lòt 20 è de tan, e lòt flash la se yon lòt 20 è de tan. A chak 20 è de tan yo ap pase, moun nan ap mete de flash de nouvo. Jan nou kapab wè an timoun, ti pri ki anba se vrèman pri ke rad la vann nan, e lòt pri ki anlè an se pri yo mete l la. Jan nou kapab wè an, pri nou wè anba se pa sa l vann vre kounye a, li vann 11 dola 50 ti konplè sa timoun. Jan nou kapab wè ankò timoun, rad sa te vann 22 dola epi li vin vann 10 dola 50. Depi flash la fin fini tou m vle fè nou konnen ke nou pap jwenn li ankò. Gade yon bèl konplè pou timoun, yo mete l nan flash 7 dola. Waw! Timoun, jan de kolan sa yo nou vin wè yo alamòd kounye a timoun, yo vrèman alamòd. Men li nan flash a 6 dola 50. Imajine w pitit ou gen yon 150 dola nan men w, w ap achte yon bon ti kou rad nan flash. Yes, w ap achte l bèl bebe, ok? Ann kontinye gade ansanm. Ok, n ap klike nan yo ki vle di mwen menm oswa me, epi ou prale nan ti kalandriye sa nou wè ki anlè a. Chak lè ou klike sou ti kalandriye a timoun, y ap ba nou pwen. Tankou mwen menm la, depi mwen antre ladan nou klike nan konfime, epi annapre jan nou wè la mwen gen 3 dola timoun. Kounye a la, mwen pral montre w kijan ou ka resevwa rad gratis. Mwen konnen moman sa tout moun ap tann li. W ap tounen back epi w ap toujou rejwenn nou nan me. Epi w ap klike la nan centro de prueba, ok? m ap montre nou la avèk yon ti flèch, epi w ap klike ladan. Lè w klike nan centro de prueba mini, jan nou kapab wè an la, tout rad yo vini a 0, 0 dola. Li vin prueba gratis, sa vle di pou pwouve l gratis, ok? Epi, n ap just chwazi yonn ke nou renmen. Si w pa genyen epi w just vle achte l tou, ou ka mete l favori, ou mete l añadir nan bolsa, epi w ap jwenn li nan machin ou, ok? Men konsa tou, ou ka just klike nan prueba. Ou klike la, ou chwazi size k ap bon pou ou a. Toujou sonje sa, chwazi size k ap bon pou nou an. Epi la, timoun, n ape mete adrès nou, adrès ke nou bezwen pou yo voye rad la pou nou. Toujou make sure pou nou chwazi nan ki peyi ke nou ye, ok? Epi n ap klike la nan direksyon, epi n ap just mete direksyon an. Sa pral depann de ki peyi ou mete, y ap mande w direksyon nòmal nan fòm peyi ou, ok? Si an ka ou ta renmen rad la men ou poko gen kòb pou achte l, ou ka just ba l yon ti kè, epi lè w ale nan Yo w ap wè ti kè an, epi ti kè a ap montre w tout rad ke ou genyen, ke ou renmen. Tankou mwen menm, m mete yon pakèt bagay. Menm ke m poko gen kòb pou m achte yo. Ok timoun, la, so, men ti rad lan, jan nou kapab wè a, li pa trè zola vre, se paske gen yon pi ba, gen yon bagay mwen te pran, men ni pou bouch mwen, so, lè w ap fè makeup ou bagay bouch ou, epi mete yon ti gloss, li vrèman fò byen. Mwen fè kòmsi m ap achte l pou mwen kapab montre nou. Mwen p ap achte vre, m ap fè kòmsi ke m ap achte l. Ou klike nan compra, ok? Lè w rive nan compra, yo pral mande w kat. Fòk ou genyen kat pou kapab achte, ok? Lè w ap klike nan mode de pago, epi y ap mande w kat lan, w ap mete tout done yo. Epi annapre, y ap mande w pou w konfime direksyon lakay ou. Epi, lè w fin konfime l, w ap just make compra. Epi, that's it, timoun. Tout bagay fini. La n ap klike anlè a, jan nou kapab wè an, jan m te montre nou talè an. So, la y ap montre nou tout sa nou achte yo, yo nan wout, kijan yo ye. Sa, timoun, mwen te achte l nan Flash. M pa ka ba nou manti, m te tèlman renmen l. Oh my gosh, m fè yon TikTok avè l. So, monte sou paj TikTok mwen an, al gade TikTok sa, timoun. Rad la tèlman fè m byen. M te vrèman renmen l, so m pa ka di non. Yon lòt bagay m te vle di nou ankò, ou menm ki Ayiti ki ta renmen fè ti komès ou, ki ta renmen vann tou, menm jan w ap achte nan men lòt moun, w ap achte bèl rad, rad ki alamòd, ti frechè, ou ka vann yo tou bèl bebe. Ou ta anvi vann cheve, ou ta anvi vann lace, on pakèt lòt bagay, ou kapab tou. Ebyen, fè m konnen nan seksyon kòmantè la, e m ap pote yon videyo pou nou avèk tout detay. Ok? Ok timoun, mèsi paske nou te gade videyo sa ata lafen. Kounye a la ou ka achte rad ou sou Shein nòmal. Pataje videyo sa pitit bay zanmi w lan, pataje videyo sa bay tòg lan, pataje videyo sa bay manmi w, papi w, ti frè w, ti sè w, pou yo kapab achte sou Shein. Koz se yon bon, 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 bon metòd ke ou kapab achte. E kounye a pa bliye pataje, kòmante, like epi abòne pou ka fè pati fanmi sa e pou fanmi an ka grandi plis de jou an jou. M ap di w mèsi paske w rive atè nan fen videyo sa. Mwen te kontan la avèk nou timoun, m ap wè nan yon lòt fwa. Bye!